Youri Latortue, sénateur de son état, li pa dakò a jan sa fèt la. Bon, senatè Youri Latortue wè tankou yon demagoji, desizyon ekip an plas la pran pou ap fòme ofisye, souzofisye ak sòlda pou fòs lame peyi Dayiti a jan w di l lan, alòske pa gen okenn lwa ni règleman enteryè ki defini kòman yo dwe fonksyone. Daprè sa l di, pa menm gen lwa sou relasyon ant lapolis ak lame. Se vre, fòmasyon lame a se yon bon lide, men li riske gen gwo konsekans sou fonksyònman sosyete a, si pa gen okenn dispozisyon reyèl ki pran pou sa. Nan sans sa, senatè Latibonit lan konseye ekip an plas la prezante dabò lwa ki gen pou wè avèk akonpayman sekirite. Pi lwen, li egzòte yo tou travay sou lwa sou lajistis militè lan ak lwa sou pèsonèl militè lan. Senatè Youri Latortue te nan mikwo Ganito François. A se tenten, kòman w ka fè pou w ap fòme w ofisye an 3 semèn? Se la choz la pli grav wi ki rive la. 3 semèn, senatè. Wi, se de moun ki te soti Meksik y ap fòme an sèlman 3 semèn, epi y ap vin gradye yo. Dezyèmman, si w ap fòme yon lame, ann gade yon bagay, w ap fòme yon lame, kote lwa? Kot lwa lame a? Kote règleman jenero? Règleman jenero ki te la avan an, li pa dizaj ankò. Bon, ki règleman genyen? Kot lwa sur la relation entre la police et l'armée? Kot lwa sur le personnel militaire? Kot lwa mentnan sur l'état-major? Kote lwa sur les relations armée population? Anvan ke ou rive nan sa a, fò te gen de lwa ki diskite, ki vote, e apati de lwa yo, ou t ap fòme l. Alò, nèg yo nan lari a zam, e yo pa gen anyen k jere yo. Epi moun k ap di sa a, se yon moun ki toujou, ki pou lame. Mwen, m te fè 3 zan akademi militè. M soti loreya pwomosyon. M al etidye aletranje, m se yon militè ki fòme, ki konnen l. Men sa y ap fè lari a sa. E si yo fè l mal, li pral tounen yon kansè pou peyi a. E pa konsa pou yo fè l. Yo dwe, an premye lye, prezante les lois d'accompagnement de l'armée, les règlements généraux de l'armée, la loi sur la justice militaire, la loi sur le personnel militaire. E apati de lwa yo fin vote, ebyen kounye a yo pral fòme moun yo dans le cadre de la loi. Men ou pa gen lwa, epi y ap fòme moun. Si moun sa yo jodi a, yo kwaze a lapolis, youn tire sou lòt, ki lwa ki reglemante sa? Yo pa janm mande w konsiltasyon sou bidjè a? Hein? Yo pa janm mande w konsiltasyon? Non, yo pa t ap mande m paske depi lè yo te mete nan eta majò a. Mwen di nèg ki nan eta majò yo la, yo pa ka kòmandan chèf. Se de moun ki rive yon kote, kote ke fizik yo pa an eta. Ok? Yo menm tou, pou mwen, yo manke pou yo abòde kesyon lame a nan konjonkti a. Mwen m te di m te kont. Donk jodi a yo kontinye avè l. Dayè, ou wè, pou ta gen yon lame, pou pwomosyon ap soti, fò ta gen yon kòmandan an chèf ki ta ratifye pa le Sena. Pa gen kòmandan an chèf. Epi dayè, mesye, prezidan Jovenel se yon nèg ki fè byen. Misyon arete ke l te fè a, misyon ke l te bay komisyon, e pa sa non. Misyon an se te reflechi pou wè kòman nou pral gade lwa yo, pwojè de lwa yo, pou ke nou ka fè kad lame a. E kounye a, pa gen kòmandan an chèf, epi li vyole pwòp misyon l nan, epi li mete moun deyò. M pa konnen pou li mete moun deyò a, genlè m pa konn si se pou tire sou popilasyon, men l p ap ka rive non. Vwala, senatè Youri Latortue ki eksprime rezèv li sou fòmasyon nouvèl lame a. Ou t ap mande ki kote mesye yo ye, Bob se, fòk yo pa rete nan kazèn yo. Nou aprann genyen yon delegasyon ministè defans ki gen ladan l ofisye, enjenyè sivil, agwonòm ak sòlda ki rann yo depi yè nan Jeremi swit a tornad ki touche plizyè komin nan depatman Grandans lan. Se yon misyon ki gen pou objektif pou kapab pwosede ak yon eta dè lye pou kapab rive prepare yon plan asistans pou sinistre yo selon yon kominike ministè de la defans. Depi Jeremi, n ap rejwenn. Wi, n ap remèsye Judner depi la Guyane française ki di nou lòt senatè ki viktim nan evenman Matisan yo se senatè Nip Fransner Denius. Li te viktim tou. Frankel Imaginaire gen yon delegasyon ministè la defans ki genyen militè ladan li, ofisye, sòlda ki fè pati de kò jeni an ki ta dwe rive nan Jeremi pou kapab evalye sitiyasyon an aprè tònad sa a ki touche plizyè komin nan depatman. Men dabò di nou ki bilan, ki dega ki anrejistre aprè tònad la? E bonjou tout ekip lan. E nou salye zanmi nou e kòlèg nou Guerrier ki ke n pa tande maten an, Bob e Lolo. Men toudabò, ann di tou mèsi a oditè nou yo atravè CNV FM 103.5, de mèm ke Orbit FM 100.7, Roma FM 105.5. E toudabò, depi yè la, dimanch, E gouvèneman an, atravè ministè de la Defans, e ke Enol Joseph, tout dabò a tit de medsen k ap dirije li, li deplwaye yon kontenjan militè, tout dabò ki genyen ladan li, m te kapab di w yon dizèn sòlda, l ale odela de plis ke 10, avèk 3 wo eta majò, ladan li se lyetnan Jonas Jas, se a tit enjenyè, de mèm ke madam Mirlange Sainvil, se yon enjenyè tou, e Daniel Desinord kòm agwonòm, avèk lòt sòlda yo, e kòm manm kabinè minis lan, jan n di w la, se doktè Robert Manuel. Yo rejwenn otorite yo lan nivo depatman an. Deja yo te chita yè lan nivo KOUD la, ki chita kò l lan Chato, de fason pou kapab lan yon premye tan avèk majistra komin ki pi pwòch depatman an, tankou Claude Harry Milor, e de mèm ke ansanm kazèk yo, e lan premyè seksyon, tan dot lòt ankò uityèm. E depi yè la, mesye sòlda sa yo, e de mèm ke manm kabinè minis defans lan, yo pa chome, yo sou tèren, yo te ale di kote de uityèm seksyon Fon Wouj, e jis pou evalye ansanm dega yo, yo te ale tou lan katye popilè tankou Platon, kote ke yo konstate gen yon tèt lekòl ki ale. E la, yo fè eta de Dànmari tou, maten an, yo deja pran wout an direksyon de Dànmari, kote ke yo pral evalye dega yo. Fòk nou di w, tònad sa a, li te pase ozanviwon, lan lè, li te prèske lan lè 8 è lan aswè. Li te vini sou fòm gwo van, e kote ke li te vini tou avèk anpil pousyè, te gen kèk lapli ki vini avè li tou. Li te dire plis mwens ke 30 minit. An tèm de bilan pasyèl, yo fè eta de prèske 200 kay, nou kapab di w ki andomaje. Gen di kote de Koray, yo pale de kay ki inonde. Adamari, de mèm ke Chanbelan, e tan dot lòt komin depatman ankò, chan bannann moun yo, yo devaste. Gen anpil, e nou te kapab di w pyebwa, tankou pye chouk veritab nou yo ki te kòmanse pouse yo tonbe, zaboka yo, yo disparèt. Fòk nou di w, yon fwa ankò, moun Grandans, kèlkeswa nivo w ye a, kit si w se gran nèg, kit ou se peyizan, kit ou se malere, ou gen yon pyebwa devan pòt ou, ou pèdi li, ou pye bannann. Konsa, jan n di w la, brigad la li sou plas, e ke yo ap travay de konsè avèk otorite lokal yo, kazèk yo, majistra yo, e kòdonatè pwoteksyon sivil la ki dispoze, disponib, gen tan dot lòt òganis tou ki akonpaye yo lan kad evalyasyon bilan yo, e wè kòman yo kapab entèvni. Fòk nou di w tou, Guerrier, eskize lekspresyon, zanmi nou Guerrier a distans, Lolo, Bob, e nou ankò ap viv yon moman difisil alavèy la Sen Lwi, kote ke EDH nan Jeremi, e m te kapab di w la, li kòmanse avèk yon blakawout san parèy. E malgre nou konstate jefò bò kote moun yo pou al peye kouran, vwala ke EDH li menm, lan yon moman gen etranje lan vil la ki kòmanse vini, paske kesyon wout la li kòmanse amelyore. Sèjousi, Pierre Renel, si w soti lan Pòtoprens avèk yon bon djip, w ap rive lan mwens ke 5 èdtan pa bò isit. E deja nou konstate ke avèk anonse arive prezidan an, gen anpil travo enfrastrikti k ap fèt di kote de centre ville la. Malgre di kote de Dànmari Ans Zeno, yo kenbe yon lo materyèl ki pa fè TPTC byen ditou, pandan ke n ap ankouraje majistra Gilbert Jean, de mèm ke depite Ans Zeno a, majistra Joy, tout ekip lan, e Kirolo, wè kòman nou kapab bay materyèl sa yo jis pou pote kole e bay bourad a popilasyon jeremyèn nan k ap fete fèt yo Lasenlwi. E Lolo, si tout fwa pa gen pwoblèm, eskize lekspresyon, si tout fwa pa gen kesyon, jan n di w la, ekip la, kontenjan militè a, yo sou plas, y ap travay darachpye e maten an yo pran wout deja pou direksyon kot la pou al fè yon evalyasyon pa rapò a pwoblèm yo e kesyon pèch la tou li frape anpil. E ou pa gen kesyon Lolo? Piske se plizyè komin ki touche pa tònad la, ki komin ki plis afekte? E di kote de Jeremi, li konplètman afekte sou le plan agrikòl, e gen anpil kay ki andomaje, yo fè eta de 215 de fason pasyèl, e Adamari tou, yo fè eta de pwoblèm yo di kote de Koray. Men an gwo, se tout 13 komin depatman an, de mèm ke kot la zile Kayimit ki touche de pa tònad sa ke n di w ki dire mwens ke 30 minit. Merci beaucoup, Frankel Malginer. N ap raple ou se korespondan nou nan Jeremi. Nou t ap pale ak ou konsènan tònad sa ki frape plizyè komin nan depatman Grandans lan, depatman sa ki vini yon depatman trè vilnerab. Nou sonje sa gen anviwon 2 lane te genyen yon siklòn ki te ravaje yon bon pati nan depatman sa kote anpil pye bwa te tonbe e nou konnen depatman Grandans lan se depatman ki gen plis kouvèti forestyè nan peyi Dayiti, Bob. De trè movè siyo, piske pa pli ta ke mwa dènye, yo te gen yon remak pètinan ke moun Grandans te fè de yon gwo bri, yon fòm desplozyon ki te mete tout moun yo lòt bò a nan sitiyasyon de panik. E m kwè enjenyè Claude Prepty te bay de detay sou sa, byen ke li te mande ke fòk ta gen de rechèch apwofondi nan andwa fòt detonasyon sa yo te fèt la pou konnen vrèman èske l gen rapò avèk fay, èske l gen rapò avèk yon sekous sismik, èske se yon fòm de tònad vrèman, èske nou gen moun pou sa? Nou gen moun, nou pa gen moun. Voilà le problème de ce pays. Donk, Galvez di nou ke pandan y ap pale de lame a, lame toutouni, lame ti kouto. Donk, nou gen 2 elikoptè la. Yo pa ranje yo, Valdès. Ou wè si elikoptè sa yo, ou wè, bay Valdès, ou wè si elikoptè sa yo ranje? Moun, non, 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 nou pa bezwen, se nan panyòl, se yon enfòmasyon l ap pataje avè nou de, de, ann tann, ann tann, ann tann, non, non, li pa gen rapò avèk ann tann nou rive nan panyòl. Li pa nan ti koze nan panyòl, sa. Non, non, Galvez se deja se anplwaye kay la. Ban m di w. Ou konn poukisa elikoptè pa p ranje? Konnen w pa konnen. Si yon nèg ta pèmèt li al ranje 2 elikoptè sa yo pou fè kanmarad la pèdi kontra l avèk 2 prezidan peyi Dayiti yo, pou lè y ap vole, moun sa ap jwenn non sèlman ak zo grann li, l ap jwenn zo gran grann li tou. E ou konn bagay la pi byen pase m, nèg ki vin lwe otorite isit elikoptè yo, ou tande se lakay ou, ou wè ou gon bò dominiken, ou gon bò ayisyen, se lòt, m ap pale a lòt bò a, bò 2 a. Se lakay ou, y al lwe l a bon mache. Bon, se yon peyi tentennad nèt wi. Ou wè Ayiti a, yon peyi tentennad nèt. Kòman, kot sa pou nèg yo pa mete yon demachè? Tande non, kot sa pou Martelly avèk prezidan Jovenel pa mete yon demachè fè pou yo la? Al lwe elikoptè a pou yo. E, yon nèg annik al lwe l pou yo. Bon, m ap mande defwa èske yo pa tou ba l yon kòb kenbe. Lè l vin la li menm, lè w tande pri l lwe yo li li menm, m t ap mande, mwen menm, m ta renmen yo fè m fè yon semèn prezidan peyi Dayiti, yon semèn sèlman. Non, semèn nan ap twò kout. Kandida pou ale. On 3 mwa. On tranzisyon pou yo ta lage nan men m. On tranzisyon pou ta lage nan men m. Pou w wè kote m ap fè nèg tounen lakay yo. Toutan Ayiti pa antre nan lojik depòtasyon an. Mwen, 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 mwen m reve yon Ayiti. M reve yon Ayiti kote moun ap kanpe nan liy pou vin achte viza pou yo vin Ayiti. M reve yon Ayiti tou kote n ap fè malveyan tounen lakay yo. Malveyan ki te vin a malèt, a malèt fè blan, ki te kouche sou malèt, t ap fè zorye bòdmè a, sou pye kokoye t apiye, ki vin la, ki jwi tout privilèj sosyete an, ki gen 80 pousan richès sosyete epi k ap fè peyi a mal ankò, pou m ap depòte malveyan sa yo. E toutan pa gen yon prezidan k vin la pou depòte yon grenn nan malveyan sa yo. 8 malveyan k met ansanm la, ki mete m nan eta m ye la jodi. Se pawòl sa yo pa vle m pale a. E se li m ap pale jouk mwen mouri. E toutan pa gen yon nèg met kanson nan tay li, k ap fè kanpay, ki di, mesye malveyan nou ye, pa met kòb nan kanpay mwen. Pa mete kòb nan kanpay mwen. M pa bezwen gwo bilbòd. M pa bezwen gwo bilbòd, m pa bezwen gwo bagay. Paske m konnen n ap fin met kòb nan kanpay mwen la. Jan nou pral egòje m, n ap anpeche m dirije. Paske se nou m pral fè pran men nou. Jounèlman, gen yon nèg ki vin prezidan peyi Dayiti, ki fè 8 malveyan sa yo, 8 fanmi sa yo, met pou yo pran men yo, pou fè yo envesti reyèlman nan peyi a. Se pa sèlman vann zagribay, se pa sèlman vann pye kochon, se pa sèlman vann aransò, se pa sèlman vann salami. Mande yo pou fè lopital nan peyi a. Mande yo pou fè inivèsite nan peyi a. Si m pa ka ale, pitit Pierre Renel ale. Si pitit Pierre Renel pa ale, pitit Galvès ale. Omwen n ap fòme dè Ayisyen pou Ayiti. Donk, devan yon sitiyasyon konplike konsa, 2 elikoptè w di nou genyen yo, jounèlman nou ranje yo, moun ki ranje l lan, l ap pèdi lavi l avèk tout ras fanmi l. Paske gon biznis nan afè elikoptè lan. Kote w te wè elikoptè yo? Gen 2 elikoptè prezidan Aristide te achte. Yo ankò nan ayewopò a. Yo kapab repare. E wi, al repare non. Gen avyon. E nèg elikoptè? Gen avyon depi nan Premyè Gè mondyal ki ankò ap vole. Pa egzanp an Almay. Ok, nou mande Leta ayisyen, olye ke nou lwe elikoptè nan men Dominiken. Yo pa wè sa? Dayè, Non, men elikoptè w ap pale la, se bagay ki t ap sèvi depi sou lame Dayiti. Yo ka ranje? Non, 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 Wi, men yo ta kapab al nan mize, men jodi a la, elikoptè ki.